enstitisyon de Leta ki rele ANAP. Donk gouvènman an pa bezwen ap fè piblikasyon nan radyo pou l bay yon lòd a yon enstitisyon ki anba jesyon l. Donk, si gouvènman ap fè piblisite avèk sa, sèke l gon pwoblèm. Men l te nèk se yon lèt, se yon nòt administrativ ke minis ki responsab la jis genyen pou l voye bay moun ki responsab ANAP e BSAP. Sa pa t menm dwe fè sijè yon piblik, yon bagay piblik. Donk, mentnan, gouvènman di nou, gen yon antite ki rele BSAP ki fè pati de Leta, ke l pa gen kontwòl li. O pwen pou l ap ba l lòd an piblik. Sa fè 1. Mentnan, si gouvènman an di pou BSAP pa sikile nan lari avèk zam, sèke se yon dwa ke BSAP te genyen. Enstitisyon gouvènmantal, se gouvènman ki tou konnen egzistans li, fonksyonman l, atribisyon l, kote l fèt pou l ye, kote l fèt pou l pa ye. Gouvènman an pa t menm gen pou l pale si l wè BSAP nan lari. Se nèke voye yon nòt administrativ pou l korije sa. Se kankou w ta kab di m ou wè patwouy nan lari, epi chèf lapolis la ap di patwouy pa gen dwa pran lari. Donk, si patwouy pran lari, sèke se chèf lapolis la k mete yo. Si yo pran lari an deyò de lòd, sèke yo pèdi, yo sòti sou kontwòl chèf de lapolis la. Donk, yo di nou gon dezòd nan tèt Leta. Ki entèpretasyon ou fè de konpòteman ajan BSAP yo pa rapò a sa? M pa gen pou m entèprete. Mwen konstate ke gen yon dezòd nan tèt Leta. Premyèman, gouvènman pa kab ap ekri direktè BSAP pou l ap mande l konbyen moun li genyen. Sa se yon nòt administratif, li ta ke rele minis lan, mande l konbyen moun ki nan BSAP. Si kounye a vin gen plis moun nan BSAP, sèke gouvènman pa t konn, sèke gouvènman pa gouvènman. Gouvènman an ap ekri moun k ap dirije BSAP la pou mande l ki kantite zam e ki kalite zam li genyen. La ankò se prèv ke gouvènman an pa yon gouvènman, l p ap gouvène. Paske si l t ap gouvène, si pou BSAP ta gen zam, se li k pou ta ba li yo. E lè pou mete zam nan men yon sitwayen anndan yon enstitisyon, gon moun ki responsab lojistik la, ki bay moun yo zam yo, moun yo siyen pou zam yo, anrejistre zam yo, yo konnen tout zam yo nan men entèl ki responsab. Mentnan, si gouvènman ap di tout pawòl sa, sèke l te konnen, li di nou ke l te òganize yon gwo dezòd ame nan tèt Leta. Pwen. Donk, kounye a sa k nan sa k ap rive a, ou panse se deriv ou ke pwòp gouvènman an ki koz sa rive la? Gouvènman ki pa gouvènman. Se yon pil ensousyan oubyen mafye, paske yo pa kab di se lè BSAP ap pran lari avèk zam, yo konnen BSAP te konn gen zam nan men l. Donk, kèlkepa, pa aksyon ou pa omisyon, yo responsab. Se yon gouvènman l sanse ye. Nan sans sa, ou estime ke se yon dezòd, men kounye a, kisa k ta dwe fèt pou kapab remedye a sitiyasyon sa a? Paske sa yo fè nan Leta. Mentnan, kounye a, nòmalman, sa k pou fèt la, se yon bagay senp. Pa egzanp, si yon papa nan yon kay pa gen otorite pou l kontwole pitit li, se pa jou pitit la sòti sou otorite l la l sòti, se yon pil bagay papa a te mal fè nan edikasyon l ki fè sa rive. Donk, jodi a nou anndan eskandal piblik, se moun ki nan tèt pouvwa ki konn kijan pou yo rezoud sa. Men bagay sa yo, il suffit d'une note administrative pou tout bagay rantre nan lòd. Mentnan, kolonèl, genyen ki pale, donk sa k ap pase sou tèren an, genyen ki pale, ki fè konnen ke yo prè pou antre an rebelyon ak menm Leta sa a ou di ki fè dezòd la. Yo pa prè, yo pa prè pou yo rantre an rebelyon. Le sèl fèt ke yo rive di sa, di ke yo an rebelyon deja. Yo pa prè pou yo rantre an rebelyon. Yo pa bezwen fè yon zak non pou yo rantre an rebelyon. Le sèl fèt ke yo di sa, di ke yo rantre an rebelyon deja. Le fèt ke yo gen zam, nou konn ki konsekans, gon seri de bagay ki ka fèt. Kisa popilasyon an ka atann li nan jou k ap vini yo si sa pa remedye? Popilasyon an pa gen pou l atann. Popilasyon an la, l ap asiste a yon teyat de vèdi kote nenpòt lòbèy gen dwa pete a nenpòt kèl moman. Popilasyon pa gen okenn responsabilite nan sa, se yon teyat l ap gade. Doktè Ariel se James Brown, e kouman e lòt la se Alain Delon, e donk nou se e fim k ap jwe. Se pa Leta k ap opere. E nou te wè te gen yon posiblite afwontman tou ant mesye BSAP yo e lapolis nan Wanament tou. Bon, sa se de deriv. Jeneralman, lè bagay la presize gen lanmò ki kab vini tout bon, chak moun yo toujou jwenn yon fòmil pou yo tanpere tèt yo. Poukisa? Paske moun ki an gè yo, yo pa gen okenn pwoblèm youn avèk lòt. Sof ke, toujou gen yon tandans ann Ayiti, lè bandi ap fè popilasyon an pase mizè, nou pa wè fòs e enèji lapolis la pou l al rezoud sa. Men lè se popilasyon an li menm k ap di l pa dakò avèk moun k ap fè l pase mizè yo, nou wè briskeman lapolis gen fòs pou l brime popilasyon an. Donk se yon bagay pou polis yo reflechi anpil. Paske sa te konn rive nan lame Dayiti e se youn nan koz ki te fini pa mennen degradasyon relasyon ant popilasyon an e lame, ki vin mennen lame kote w wè l rive a. Ke ak yo pral poze a, li ilegal, li antikonstitisyonèl, li enkonstitisyonèl. Men si prezidan di l pral fè l kanmenm, gen 2 ka, oubyen li transfòme l an bandi kont lajistis lakay li, oubyen l pral fè sa jistis lajistis di a pou l ajiste l a sa lwa yo di nan peyi l. Cela veut dire ke li pral mande, paske kisa lajistis di? Li di pa gen trete, akò ant peyi Dayiti e Kenya ki pou t pèmèt yo ta deplwaye twoup la, fòs de polis la. Mentnan, li di l pral rezoud pwoblèm nan, sè ke yo pral fè yon trete ant Ayiti e le Kenya, apati de se moman lajistis p ap gen pretèks la ankò. Kounye a kesyon, èske Ariel Henry gen pouvwa, otorite pou l siyen trete avèk lòt peyi? La repons se non. Ariel Henry pa gen okenn pouvwa, okenn kalite pou l non, pou l siyen trete avèk yon lòt peyi. E se bagay sa ou pa sonje nan konsèy. Non men fò di poukisa li pa gen pouvwa. Non men, paske li pa pèsòn ke la lwa prevwa pou poze ak sa. Ou pa sonje konsèy de sekirite a lè l t ap pale, li di gouvènman sa a se yon gouvènman ki alafwa ilegal e ilejitim nan nivo konsèy sekirite a. E pwoblèm sa a te poze o Kenya ankò. M asire w, si William Ruto siyen yon, fè yon trete avèk Ayiti, epi l tounen devan kou de jistis Kenyan avèk papye sa pou di ke men trete yo t ap mande al genyen, opozan yo ap atake trete a pou ilegalite. Paske moun ki siyen nan pa genyen pouvwa pou sa. Alò, son prezidan. An Ayiti, tout kole w wè Doktè Ariel Henry kole a, ou wè machin misye ret nan labou a. Se sa lalwa di misye pa reyini kondisyon pou l fè wi. Pa egzanp, CEP, ou pa wè tout afè CEP a tounen yon menas. Tout y ap menase nou, y ap met CEP. Poukisa yo pa mete l? Se paske yo pa prevwa okenn kote ke Ariel Henry, sou pretèks ke l evoke l ap dirije peyi a, l gen dwa poze zak sa yo. Li kapab fè chema ann Ayiti, kote pèsonn p ap di l anyen. Menm di w, son, bon, ou mèt make sa, bon, entèvyou a, li poko ap dechire l. Kite yo siyen yon trete ant le Kenya e Ayiti pou jistifye sa lajistis kenyan mande a, opozisyon kenyan nan ap atake l an nilite, e l ap anile vrèman, paske moun ki siyen nan pa gen tit, li pa gen kalite pou sa an Ayiti. Se nati jan yo apwoche kesyon an. Sa k ap pase la, se tankou se yon moun ki bay yon moun yon ti manti an jwèt konsa. Epi, li bliye manti l te bay la, li bliye poukisa l te bay manti a. Epi, lè l rankontre moun nan, moun nan pale yon sijè avè l, li oblije bay moun nan yon lòt manti. Epi, l vin tonbe nan yon espiral. Sa k rive Ayiti la, se ke moun etranje yo pran Doktè Ariel Henry, yo pral mete l opouvwa. Men sa pou yo te fè odepa pou yo te mete l opouvwa, yo pran nan tradisyon jiridik e administratif e politik lakay yo, konprann ke yon premye minis kapab dirije peyi a pou kò l. Pa gen yon kote nan lalwa ayisyèn yo prevwa ke yon premye minis kapab dirije peyi a pou l pran de desizyon repiblikèn. Premye minis lan kapab dirije gouvènman an pou de kesyon administratif entèn. Gen yon seri de desizyon se sèl prezidan ki gen dwa pran yo. Ò premye desizyon yo te pran, yo di pap gen prezidan. Kounye a, kòm yo elimine prezidans lan, alò yo menm yo wè prezidan, en tant que personne, alors que la présidence, c'est d'abord une institution. Se enstitisyon ki rele laprezidans lan ke yo elimine k fè yo nan tout pwoblèm yo ye la wi. Donk yo pa kab legalize ankenn, avan w tande Doktè Ariel Henry di w li nome e prezidan kou de kasasyon se manti. Devan nenpòt jij ou ale, ou atake yon desizyon kou de kasasyon pran an nilite, y ap anile l menm kote a. Paske Doktè Ariel Henry avèk konsèy dè minis lan pa prevwa nan lalwa, pa gen kapasite pou yo nome jij a la kou de kasasyon. E menm prezidan de la repiblik la, nan konstitisyon atik 150 di, le prezidan n'a d'autre pouvoir que ceux qui sont consacrés par la constitution. Sè ke tout pouvwa ou wè prezidan an genyen an, si l al eseye pran yon pouvwa ke konstitisyon an pa t konsakre ba li, sa l fè a, zak la jiridikman nil. Donk se nan pwoblèm sa yo ye kounye an, se sa k fè yo pa kab fè eleksyon. Yo pa kab fè okenn pa an avan. Pa egzanp, ou wè yo fè 11 septanm, li dire 14 mwa, yo pa kab fè eleksyon avè l. Malgre gran apui entènasyonal. Il suffit ke nenpòt ki pati politik konteste eleksyon an devan pi piti enstans jidisyè, eleksyon an kraze menm kote a. Paske moun k ap pran desizyon yo, se pa yo ke lalwa prevwa pou sa. Se bagay sa pou yo ranje, e pou yo ranje l, fòk yo retabli laprezidans. Ò, Ariel menm ki genlè wè pouvwa dous, li tout bagay pou kò l la. Donk, li pa vle sa. Donk, se nan sa nou pran. E l ap mennen l nan tou kanmenm. Sa y ap fè vin ilegal. Pa egzanp, fòs la, yo pral pran. Bon, fòs la li menm, nan nati l e nan desizyon inisyal la, deja fo o depa. Pa egzanp, yo di pou yo, yo chwazi, se nan lòt pyèj sa entènasyonal la al pran. Li di fòk se yon fòs de polis ki vini. Bon, mwen menm, mwen se youn nan moun, tout moun konnen m pa ta janm renmen wè yon sòlda etranje nan peyi m an am. Bon, mwen m kòmanse regrèt nan kè m Kenya poko vini. Bon, se lè sòl e polisye Kenya yo ta vini pou ta wè bèl mèvèy isit. Sa k ap pase? Si nèg Kenya yo vini, se nan tou pou yo ret kache, pou yo pa janm sòti isit menm, pa janm sòti nan lari menm. Sa k ap fè sa? Depi yo sòti, y ap mouri pa pil e pa pakèt. Sa k fè sa? Se yon revelasyon w fè la. Se pa yon revelasyon, se yon bagay teknik li ye. Se paske moun yo lè y ap fè bagay yo pa respekte kilti peyi a, yo pa respekte mès e koutim, yo pa respekte tanperaman moun yo. Si y ap voye polisye Kenya vin isit an Ayiti, y ap vin fè kisa? Y ap vin pou yo elimine gang. Elimine gang vle di tiye bandi. Se lè sa nou t ap wè kisa bandi isit yo ye. Paske kounye a y ap di w yo alèz paske se pa polisye ayisyen. Ou wè menm polisye ayisyen yo lè yo gen pwoblèm avèk yo, yo tiye yo, koupe tèt yo, yo boule tèt yo. Yo t ap tiye nèg Kenya yo pa pil e pa pakèt. Poukisa? Yo konn teren an pase yo. Nèg Kenya k ap vini ap vin tou pè. Paske y ap evite poze dè zak pou yo pa di yo fè kouman domaj kolateral. Donk yo p ap evolye alèz. Premyèman, yo pa konn teren an. Yo pa konn abitid moun yo. Yo pa konn mòd operatwa bandi yo. Sèl sa yo ta kab fè, fè de gwo masak. Yo pa kab fè de gwo masak. Kisa y ap fè? Se kache y ap vin ret kache chèche yon tou, pou wè si yo rete la, pou yo ta touche ti kòb yo trankilman pou yo voye yo Kenya. Bon, mwen menm mwen di w, si yo vini kon, si yo vini, kèlkeswa fòmil yo fè yo vini an, si gen 1000 ki vini, fò yo prepare 600 sèkèy omwen pou yo voye tounen Kenya. Nou menm ki, lè gen yon pwoblèm ki poze konsa, ou konn ki syans pou w metrize dabò? 1, la psikoloji, 2, la sosyoloji. Ki vin ba w la psikoloji sosyal. Sa vle di ki eta mantal moun sa yo, ki jan yo abitye reyaji. Ou pa wè chak fwa gouvènman an di yon bagay oubyen etranje yo di yon bagay ou wè bandi yo soti mande pye anraje. Sèl lè bandi yo te fè yon ti repliye, se lè Bwa Kale a. E poukisa Bwa Kale a reyisi? Se paske bandi yo konnen vrèman ke moun nan popilasyon an konnen yo. Se yon bagay sosyal, se sosyoloji pi wi pou w metrize, pou w konprann sa k ap pase la. Popilasyon ayisyèn nan kapab rezoud pwoblèm nan si l pwoteje. Li pa kab rezoud pwoblèm nan an jwèt non pli. Paske l pa kab fè yon vendetta kont bandi a pou bandi a pa disparèt li menm pou l la, bandi a ap mache sou li youn konn lòt. Donk sèl solisyon a pwoblèm ki la, se se lè fòs nasyonal ki pou òganize, epi pou popilasyon rezoud pwoblèm nan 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 vrèman avèk bandi yo. Men kèlke, bon m ap di w bagay, menm si yo pran lè fòs spesyal amerikèn mennen vin la, yo pa kab rezoud pwoblèm sa. E se sa k fè Lèzetazini pa vini. Paske si Lèzetazini ta Etazini ta vin la, li ta pèdi 3, 4 sòlda, li p ap kab eksplike kòman sòlda ameriken fè mouri ann Ayiti nan rans. Se sa k fè yo pa vini. Donk yo pa vini. Poukisa Kanada pa vini? Paske se yon bagay senp. Si ameriken gen yon rezon k fè l pa vini, menm rezon an valab pou Kanada. Ou wè tout lè y ap di bagay sa m di w se sinema nèg yo ap fè. Donk se pa de movèz fwa yo de movèz fwa non. Yo pran nan yon pyèj inisyal. Se sa yo rele yon spiral. Donk yo pa konn kijan pou yo sòti. E sa pou yo ta fè pou yo soti a, se li menm yo te renye o depa. Yo te di w y ap bay lapolis fòs. Men nou konnen lapolis pa kab pran fòs kote li a. Amwen fòk ta de trè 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 bon konesè de lapolis la pou ta ba l fòs. Ou kab ba l fòs wi. Men kijan yo pral bay lapolis sa fòs mezanmi? Yo pa gen kazèn. Yo pa gen kote pou yo benyen. Yo pa gen kote pou yo manje. Yo pa touche alè. Yo pa gen prim de risk. Y ap gade chèf k ap rezoud afè lajan yo. Trafik dwòg ap pase nan figi yo la. Nèg ap fè lajan yo menm yo bèkèkè. Ou pa janm wè polis yo lè pou yo manje le midi se nan chen janbe y ap tcheke nan lari a ap manje. Bon kouman ou kab mande yon nèg konsa al goumen? Donk pwoblèm pou yo rezoud. E answit, lapolis fè travay li tou lè jou. E kèlkeswa fòs polis la k ap vin la, l ap sòti, w ap tande gen 5, 6 bandi k mouri. L ap rantre lakay li demen maten pwoblèm nan ap rekòmanse menm jan. Paske pou rezoud pwoblèm ki gen la, fò w rantre. Bon, ou pap jwenn bandi yo lè. Depi w ap rantre, y ap kouri. Ou chase bandi yo. Kounye a, w gen yon enfrastrikti lojistik e imèn pou w mete sou plas pou w okipe espas la. Lè w fin okipe espas la pou w fè popilasyon an tounen. Kounye a, lè popilasyon ap tounen, ou gen yon gwo pwoblèm, fò w triye, ou pa konn kiyès ki bandi pami popilasyon an k ap tounen an. Donk, se sèl popilasyon an, kounye a, e popilasyon k ap pèmèt ou fè tri sa a. E pou l ede w fè tri sa a, fò w rete sou plas. Donk ou pa kab ale. Ò nan mòd operatwa bandi yo, yo pa gen abitid rete sou plas. Se yon sòlda k ap fè mete kas li nan tèt li, li abiye maten an, bòt li nan pye l, epi l fè 10 jou l pa janm benyen, l pa janm retire rad la sou li, l ap fonksyone nòmalman. Se pa fonksyonman lapolis. Donk, yo retire aspè militè kesyon an, y al voye l pa ògèy nan afè polis, e kòm yo fin di l, kounye a yo wont pou yo fè bak ann aryè, dotan ke si pou yo fè bak ann aryè, se avèk lame Dayiti yo di yo pa vle a pou yo fè l, e yo di yo p ap fè sa, kounye a yo antrave. Tout bagay ou tande Blinken, Plenken ap monte, tout se blag. Y ap bay blag la, yo pa konnen se blag y ap bay. Y ap di l de bon, paske yo di l piblikman. Yo di l de bòn fwa. Ou pa sonje lè, kouman, kouman l rele a, Jake Sullivan, lè yo te di yo pral fè operasyon pou yo vin delivre misyonè, m di e blag y ap bay. Ou te di sa vrèman. Paske sa pa fèt konsa. Si w ta wè yo ta vin fè l, se yon sinema l ye. Lè yo fè deklarasyon an, moun yo te gentan libere deja. Paske yo pa t ap fè deklarasyon sa pou moun yo ta nan men bandi yo toujou. Se yon bagay eklè li t ap ye. Non, men yo pa kab fè bagay eklè la. Ou pa konn sa yo ye lè w gen moun, ou gen 2 moun ki yo kidnape, epi se 17 moun. Fò w ta gen yon GPS ekstrèmman presi pou w konnen egzakteman kote tout moun sa yo loje. Paske èske yo pran tou le 17 moun yo mete nan sèl pyès kay, yon sèl kote? Bon, kounye an, si w ap entèvni pou libere moun yo, konben nèg k ap siveye yo? Nan ki espas fizik ke yo ye? Se yon operasyon ekstrèm, e pa ke w pa kab fè l non. Li ekstrèmman delikat. Men ki kantite moun ou pral tiye pou w kab fè 17 moun sa yo sòti vivan? Pou youn pa genyen. Lè w fè premye kout fizi a, nèg ki gen fizi l nan men l k ap siveye a, ki reyaksyon l pral genyen? Se de operasyon ki fezab. Men se sa k fè Larisi li menm li gen yon doktrin ki klè. Depi moun fè kidnaping lakay li, li di w konsidere ke tout moun yo mouri nèt. Ni moun yo kidnape yo, ni moun ki kidnape moun yo. E pral Larisi. Li kab gen de twa nèg ki kab sove. Ò, lè yo di sa, se la doktrin ris sa ye, se pa la doktrin amerikèn. Se sa k fè m di w, ou te wè m te frekan konsa, lè m t ap di, li pa rantre nan doktrin ameriken pa kab fè sa. Ameriken fò moun yo sòti vivan. Fò moun yo sòti vivan. Menm jan la, se sa fè Lafrans li menm rezinye l, li fè bagay la anba chal, li negosye an kachèt, li p ap janm di w li negosye, li p ap janm di w li bay, men li negosye, li negosye, paske objektif li se fè moun yo sòti vivan. Donk yo gen yon doktrin sou sa. Nou menm nou pa gen doktrin nan anyen. Se sa k fè lè yo vin di doktè a y ap ba l pouvwa, sèl bagay li wè, l wè pouvwa. Ò, lè w monte yon pyebwa, se pa monte pyebwa pwoblèm nan, se desann nan. Ok. Enstalasyon prezidan an, depite, senatè, kazèk, azèk, ke doktè Ariel Henry eli yo. Paske se depi ane pase wi, depi 21 desanm 2023, li te di le 7 fevriye, e li pa di l sèlman non. L al ekri l anndan yon bagay yo rele Le Moniteur, epi l siyen l, gon pil lòt minis ki siyen l wi, ki di le 7 fevriye 2024, y ap remèt pouvwa a dè zeli. Donk nou menm n ap tann 7 fevriye 2024 ke eli yo enstale. Non a 3 jou la pa genyen. Non, sa a se pwoblèm pa doktè a avèk minis li yo. Pase lè yon moun ou di w se premye minis, ou pa di yon bagay non, ou fè l sòti nan jounal ofisyèl de la Repiblik. Ou pa di l sèlman non, kounye a w al siyen l, ou met siyati w anba l. Donk, n ap tann. Wi, men ou. Yo deja. Doktè Ariel Henry di li gon bagay prive ki rele HC, kredi, non, HCT. Si yon moun vle yon ti pòs, l ap ba w 2 pòs ladan l. L ap mete yon sentiwon, yon elastik nan ren l, l ap elaji l pou w kab antre. Nou di nou pa bezwen, nou p ap antre nan sa. Li di l ap bay 60 pousan nan pòs gouvènman yo. Nou di l ap difisil pou nou, pou gen tout moun sa yo ki fin asasinen, ki fin pèdi lavi yo, ki pèdi kay yo, moun ki te responsab pandan sa rive yo a, kounye an pou n al asosye nou avè yo. Li difisil. Doktè Ariel Henry pa kab la, gen prèd 6000 moun ki mouri pandan ane 2023, e se BINUH ki ekri sa, ki asosye l. Gen plis de 150 mil moun ki kite kay yo, pa konn kote yo prale. Gon pil moun jiskaprezan yo kontinye ap tiye nan, bon, yon gouvènman ou fin fè tout bagay sa epi kounye an m al chita kòm minis avèk ou ankò, donk sè ke m te dakò avèk sa w te fè a, m te patisipe ladan l. Se pou doktè a degaje l avèk minis li yo, avèk entènasyonal la kou l konnen pou l bay popilasyon eksplikasyon. Sa vle di nou lave men nou nan dosye sa? Men èske, bon ou menm m ap di w yon bagay, ou ta konnen m al vòlè yon kòb, tout moun ap rele bare vòlè dèyè m, epi m rele w lakay mwen gran lajounen, si e nan nwit ou k ap vini. M rele w lakay ou gran lajounen, m di w vin patisipe nan kòb la, w ap vini. Ou pa pè lè w ap soti nan lari a pou yo pa met men sou ou avèk kòb la ou konnen ki ilegal la? Donk pa gen negosyasyon, dyalòg posib ankò? Dyalòg posib avèk Doktè Ariel Henry te posib jiska dènye vwayaj moun caricom yo te vin la. M te tèlman konsyan de sa ke m te deplase m al pale avèk Doktè Ariel Henry. Mwen di l, Dòk, ou wè kote w ye la? Tanpri rann peyi a yon sèvis, fè mesye 21 desanm yo voye w nan kolèj prezidansyèl la. Se manm 21 desanm ou ye. 21 desanm se yon gwoup politik nan peyi a ki siyen yon akò avèk yo. Si yo di fòk yo gen reprezantasyon nan kolèj prezidansyèl la, e nou dakò avèk sa. Si kounye a yo deziye w, nou p ap gen okenn pouvwa pou n di ke w p ap kab vini. E lè sa, tout bagay t ap pase an dousè, nou t ap nèke chwazi yon lòt premye minis, mete lòt gouvènman. Mentnan, doktè a di li menm, li p ap fè yon pa, se premye minis, djòb premye minis lan, se li l renmen, se li l vle. Nou mèt fè kolèj prezidansyèl la, l ap mete madan Maniga, ki gentan achte kredi a deja, l ap bay de twa plas. Epi l ap bay sèten pouvwa. Bon, m di donk, men kote w pran tout pouvwa sa pou w ap deside de ki pouvwa w ka bay, de ki pouvwa w p ap bay? Men m pa janm konprann fenomèn sa. M di monchè, e mwen m ba l konsèy la, paske sa t ap pèmèt nou soti nan pwoblèm nan. Nan faz sa nan pwoblèm nan. E misye t ap byen soti tou. Paske w konnen an Ayiti, de tout bagay ou wè cho se pou 2 jou. Si w kite chalè a gentan boule w a fèk gade w. Apre sa, 15 jou pase w ap wè nèg ki t ap met chalè nan kò yo, kwaze w nan lari, yo fè blag sou ou, yo lonje dwèt sou ou. Sa vle di popilasyon, jan sitiyasyon an katastwofik la. Ariel Henry, ap di a, avèk tout ameriken yo, wè m di w byen site w, m pa site w lòt moun pa anba yo, nan tenten y ap pase popilasyon an. Mwen pa konnen si yo konsyan. Pa egzanp, yo di popilasyon an, solisyon yo genyen, se fè Kenya yo vini. Bon, mwen, mwen di w m ta byen renmen Kenya yo vini, paske nou t ap tou fè popilasyon soti al arete Kenya yo, al chache bandi yo. Klè. Wi. Demisyone. Se demisyon, mwen m pa janm dakò avèk mo demisyon. Paske demisyon se yon ak volontè. Yon moun nan yon bagay ou pa kapab, ou di w pa kapab, ou al lakay ou. M pa kab mande yon moun pou l demisyone, m kab konstate ke moun nan demisyone. An Ayiti, yo demisyone moun, moun pa demisyone. Y ap demisyone doktè a, menm jan yo abitye demisyone tout. Ase enstwi e ase eksperimante pou m konnen kisa yon revolisyon ye. Mentnan, e komisè a vini, li di ke l pral fè revolisyon. M tande. Li di ke l ap mache nan tout peyi a e l mache plizyè kote. Mwen wè pèp la byen kontan wè l, byen bat bravo pou li. Mwen wè. M fin tande, m fin wè. M ap kontinye tande, m ap kontinye wè. Mentnan m konnen yon revolisyon, se pa yon blag li ye. Paske yon revolisyon gen 2 faz. Gen faz chòk kote w kase sa w di k pa bon an. Epi gen faz de stabilizasyon sa w fè a, pou sekirize l. Epi gen faz pou w al mete an plas sa k pi bon pase sa w kase a. Donk, kòm mwen sipoze ke komisè a pa fou, li pa yon enbesil, li li nan pil gwo liv menm jan avè m, li konnen kisa yon revolisyon vle di. Donk mwen menm, m ap kontinye ret tande e ret gade pou m wè kisa k ap fèt. Paske jodi a ou gen dwa òganize yon gran dezòd. Gran dezòd la, se sa popilasyon ap tann pou l al fete, kankou yon kanaval. Sa a, nenpòt ki moun k ap fè l. Nenpòt ki moun ki chofe popilasyon an, popilasyon an se tann l ap tann. E sa k fè yo pati dèyè komisè a konsa. Se yon pretèks y ap tann. Ou konn wè lè timoun bezwen kriye, l al chita nan papòt. Nenpòt ti folo ou fwote kò avè l, li tonbe rele anmwe. Popilasyon ap tann yon moun ki pou ede l debarase l de, kouman nèg la konn rele? Tchanpan, kouman l rele? Met tchanpan deyò. Met tchanpan deyò, pou met tchanpan an deyò. Kounye a, lè yo fin fè sa, pral gon lòt kesyon. E se lè sa n pral wè kijan lòt kesyon an pral pase.